Pou valè bandi k ap teworize moun. Pou valè bandi k ap lave men nan figi moun tout kote nan lari an. Kòman polisye a fè pral ba on sitwayen kou paske l pa gen on pyès sou li? Poukisa w pa t kenbe l ou antre nan komisarya avè l pou mennen yon ankèt pou li, fè moun lakay li pote yon pyès pou li? Bon sitwayen an konn mouri poutèt kat la l pa genyen an. Enben kounya la, lè w wè ou rive nan faz sa, w ap achte yon zoranj si w achte yon boutèy lwil e bagay, pran ti koton ou, ale kote w wè yon poul dòmi, fè travay ou. Genlè yon bon ougan w ye. W ap siye, depi w wè w rale ti mouchwa w nan pòs ou, ou siye kote w wè yo ba w kou a, mete l chita, mete l chita nan mitan po zoranj nan, retire chè k anndan zoranj nan, mete l chita, ale anba jouk poul la avèk li. Genlè w s on bon bòkò. W ap jwenn jistis ou avèk li. Fò moun nan arete. Si l gen zam, li gen dwa jwenn yon ti jèn gason, ale wè filo timoun nan ap fè. L apèn gen 18 an, li sot fè pyès li. Kòman w fè pèmèt ou pou w leve men nan figi l? Ki wòl ou? Ki dwa w kòm polisye? Olye w pran l, se ou k pou ta pwoteje li, ou vin aji avè l menm jan yon bandi. Men se sa, se sa l ye, se pwoteje e sèvi. Kounye a, tande, m kapab konprann si timoun nan te gen yon teni ki, dayè ou pa gen pèmèt ou pou w al gade teni l. Ou pa gen dwa pèmèt ou e pa ou k abiye l. Ou pa ka gade konpòtman moun nan. Se pa ou menm ki la pou met rad sou li, li gen dwa gade konpòtman l jan l vle. Depi sa l fè, l pa foure men nan afè moun, li pa krache nan figi moun, li pa souflete moun, li pa fè kadejak sou moun, li pa vòlè sirèt moun. Ki dwa w?